Pandan operasyon sa yo nan Vilaj de Dye, e se de operasyon ki mennen de konsè avèk la jistis de pè. E alò, plus d'une centaine de maisons ont été perquisitionnées au Village de Dieu. Twa motosiklèt à l'état neuf, san plak dimatrikilasyon, san okenn lòt dokiman legal, e te sezi au domicile d'Anel. 80 personnes ont été interpellées. Et parmi les personnes les plus importantes qui ont été interpellées, figure le nommé Ronald Rebellus. Ronald Rebellus, se yon sitwayen de 23 ans e ki, mesye yo fè yon dekoupaj nan zòn Vilaj de Dye e ke chak moun gen yon zòn ke l responsab. E mesye Rebellus, se youn nan moun ki responsab ri Sen Pòl, e k ap kontwole antre e soti fòs de lòd yo e k ap kontwole tout aksyon ke lapolis ap planifye pou mennen pou rantre nan espas sa a. Men se la tou yo ransone e moun k ap frekante espas sa e pou pote bay nan vilaj la. Nan moman m ap pale avè nou la, la SDPJ Lwès, la section départementale de la police judiciaire de l'Ouest, e ap kontinye travay sou dosye sa yo e pou achemine dosye yo dans les meilleurs délais par devant les autorités de droit. Premye bagay se ke nan zòn Vilaj de Dye a, w ap wè nou di w lapolis entèpele, nou pa di arete non, entèpele, pa mwens ke 80 moun. Gen yon garaj kote yo ranje machin nan Vilaj de Dye. M pa nonmen non garaj la, pou tou senpleman se ankèt n ap mennen, men m ap di w kisa ki rive. Trè souvan ke lapolis rive e anpil bandi soti nan vilaj la, yo rantre anndan garaj la, dè ke yo rive yo pran rad garajis yo, yo mete sou yo. A se moman la, sa vin yon sitiyasyon ki konplike pou lapolis rive pou konnen kiyès ki garajis, kiyès ki bandi. Sa yo se de bagay ke n ap travay sou yo. Yon operasyon lapolis, se pa yon bagay ki toujou fasil pou bay rezilta. Rezilta, li pa toujou yon bagay espontane. W ap annik rive pou bay rezilta. Men yonn nan bagay ki enpòtan, m bezwen nou siyale, se ke li te kwè ke, e menm dans l'imaginaire collectif, qu'à un moment de la durée ke lapolis pa t ap rive rantre nan Vilaj de Dye. Se pa premyè fwa lapolis ap rantre nan Vilaj de Dye. Nou rantre deja. Lapolis pa gon kote anndan peyi a l pa ka rantre. Menm si anpil moun se sa yo petèt ta vle ap veyikile, ap fè moun konprann. Lapolis pa gon kote l pa ka rantre. Se posib gen de kote ki mande yon meyè estrateji, gen chak kote pwobableman pa reponn a menm estrateji. Wi, lapolis rantre. Men rive mete nan men nan kòlèt moun nou dwe mete men nan kòlèt la, sa poko rive fèt. Èske l p ap fèt? Wi. Kòman l ap fèt? L ap fèt, fòs de lòd yo ap jwenn yon sinèji avèk popilasyon an, paske que l'on veuille ou non, popilasyon an ap rive yon lè, l ap kolabore kanmenm avèk lapolis, paske kan yon sitiyasyon ap dejenere, si l pa korije, enben l ap prale de mal an pi. Donk se korije pou l korije. Yonn nan bagay mwen vle atire atansyon popilasyon an, se yon voice mail ke k ap sikile sou rezo sosyo yo, ke Anel ta voye sou rezo sosyo yo. Nan voice mail sa, se yon voice mail li voye depi yon operasyon ke lapolis te mennen le premye novanm e sou boulva Harry Truman nan e enpe patou nan Lasalin nan. E mentnan yo reyaktyalize l e yo fè kòmsi se apati de operasyon ke lapolis te mennen pandan wikenn sa a, e se aprè operasyon sa a ke misye te voye voicemail la. Mwen mande tout moun e popilasyon an, chak moun ki genyen voicemail sa a, al rekoute li pou l ka wè ke li pa gen kenn rapò e pa rapò a ansanm doperasyon ki mennen pandan wikenn nan nan vilaj la. Lapolis li detèmine, kèlkeswa moman an, kèlkeswa andwa a, tout moun ki amize yo ap twouble lapè piblik, k ap ame de gwoup pou anpeche popilasyon an vake a aktivite yo, sa gen dwa pran tan, men jou a ap vini, lapolis ap pwosede a arestasyon li de tout fason. E m ap presize pou Arnel, ki se yon fijitif, ki se yon moun lapolis te arete deja pou move zak ke l te komèt. Pou yon rezon ou lòt, Pou yon rezon petèt nou tout nou konnen, n a toujou di al deyò. Enben, lapolis detèmine, l ap rearete misye, l ap voye l pa devan otorite konpetant yo e y ap pran desizyon ke sa li menm li nesesite.